Bonsoir à tous et à toutes. M voye yon kokennchenn salitasyon, kokennchenn bonswa pou tout moun, espesyalman Ayisyen k ap viv ann Ayiti, Ayisyen k ap viv lòt bò dlo. Sa fè m santi ke jounen jodi a, gen anpil motivasyon, se avèk anpil motivasyon, avèk anpil angouman pou m fè yon ti refleksyon, pou m pataje opinyon m ansanm avèk nou sou kesyon ensekirite a k ap grandi ann Ayiti, ensekirite a ki rann Ayiti envivab, ki rann Ayiti toutafè sosyete ayisyèn nan, nan tout kouch, nan tout strat konfondi, kote ke li yo afekte jous nan chè yo jodi a. Non pa m se Makango Gervais, nou pral eseye fon ti analiz trè rapidman sou ensekirite a k ap grandi ann Ayiti, kote ke la, Se tout sentom yo nèt ki reyini ki montre ke Ayiti li an vwa de disparisyon. Toutalè. Wi, kòm m te di nou toutalè, gen plizyè sentom ki anonse, ki te anonse deja ke n t ap rive nan sitiyasyon sa nou ye jodi a. Sitiyasyon kote ke Leta totalman efondre, lè n di leta, kit li te prezidan, kit li te jij, kit li te senatè, depite, tout sa, tout sa ki konstitiye leta ki pou jere, administre teritwa kote ke nou menm Ayisyen n ap viv, li efondre totalman. Sètadi Ayiti n'est pas gouvernée. Ayiti pa gouvène total, an ryen, an ryen Ayiti pa gouvène. Donk plizyè sentom, plizyè faktè i kondwi avèk moman sa la, moman sa ki fatidik, ki vrèman tris nan reyalite pa nou, kote ke nou pa t janm konnen ke te genyen e nou pa t konn viv moman sa. Te konn toujou gen pwoblèm. Tout syèk nèt toujou gen pwoblèm, men moman pa, moman sa yo jounen jodi a, lè n gade de sentom sa yo nou pral analize an pwofondè pou n konprann. Premyèman, nou konnen ke Ayiti te gen lame. Ayiti pa gen lame ankò. Paske lame Dayiti efondre apati de 1991, kote ke plis de demi milyon arm de lame Dayiti an sikilasyon sou teritwa sa depi 1991. Pèsonn pa janm fè ankèt, pa gen okenn envestigasyon ki fèt sou sa. Donk, lame Dayiti efondre, yo ranplase l pa la polis nasyonal, e non sèlman lame Dayiti efondre, eskize, se pa sèlman sa, lame Dayiti li otodetwi tèt li, se li k detwi tèt li. La, li vin pase avèk la polis nasyonal Dayiti, paske swit avèk tranzisyon ki te gen diktati, nou vin rive a demokrasi, n ap eseye demilitarize le pouvwa, paske se militè k pou bay moun pouvwa, bagay sa yo, nou, n ap wonp avèk de pratik de dictatorial, de pratik abitrè, tout sa, de pratik tiranik. Donk nou vin a lanfaz don aprantisaj de demokrasi e kote ke entwodiksyon demokrasi sa an Ayiti tèlman mal fèt, okontrè nou sibi konsekans lan trè grav. Kòman? Paske nou vin kite lame, nou pase vin gen yon polis nasyonal Dayiti, la PNH, kote ke e bon la a ne pa konfond on polisye pyeske byen si lè nap gade nap analize pou nou wè la polis e lame nou wè polis nasyonal dayiti gon fòmasyon lame li pa gon fòmasyon sivil on fòmasyon polisye donk on polisye se on jan dòdr Li la pou l mete lòd. On militè, li son jandarm. Se zam ni pote, se tire, tou sa, men on polisye pa on jandarm. Men lè nou gade ajisman polisye an Ayiti, nou wè ke se yo gon fòmasyon bokou pli militè, yo pa gon fòmasyon kòm si se polis nòmal. Donk, se youn nan sentom, jan n di a, otodeskrisyon lame Dayiti, se youn nan premye koz ki pral fè kote ki pral gen anpil zam, jan n di sa, 500 mil, 500 mil, ok, zam ap sikile an Ayiti depi 1991, swit a demante, a delabreman, a otodeskrisyon lame Dayiti. Dezyèm koz nou ka analize ki pral mennen nou avèk sitiyasyon de kidnapin, de tou sa, se le retour des Haïtiens au bercail, des Haïtiens qui ont fui la misère, des Haïtiens ki fè Boeing people. Boeing people, sa di, avan konnen se te plis boat people, men swit avèk anpil peyi ki vin ouvè, nou gen egzanp Chili, nou gen la République Dominicaine, de kote pa l ki te gen anpil Ayisyen laba on sèten epòk, men ki plizè ojodwi, se pa la menm choz. Se ke gen anpil Ayisyen Repiblik Dominikèn refoule an Ayiti, ki pral, tout sa yo pral kreye tansyon, paske moun sa yo te gentan, yo pa, gen anpil ladan yo ki pa Ayisyen, dan le sans ke reyalite yo te konn ap viv Ayiti a, yo vin pa viv li. Yo vin viv yon lòt reyalite yon lòt kote, enben yo oblije reyadapte yo. Pou reyadapte yo, yo oblije itilize tout mwayen pou yo jwenn, non sèlman pou reyadapte, osito pou manje. Gon tren de vi yo te gen, yo vin pa gen menm tren de vi sa. Nou pa ka inyore ke les refoulés de la République Dominicaine, et du Chili, lòt kote yo nèt, tout moun y ap voye ba nou an Ayiti, ke Leta ayisyen pa remete okenn estrikti pou sa, bon, du coup, Leta ayisyen efondre, on le sait, parce que Haïti n'est pas gouverné, nou pa menm bezwen pale plis ke sa. Donk, se ansanm de fè ki pral mennen a sa n ap rele jounen jodi a yon ensekirite, kote ke piyaj, vòl a men ame, asasina sible, sa fè nou sonje avèk avoka Monferrier Dorval, e de manifestan ki finanse, paske moun yo pa manifeste ankò avèk konviksyon. La fraude, l'incompétence est devenue le sport national d'Haïti. Se tout sentom sa yo ki pral kondwi a sa k rele yon fenomèn ensekirite toutafè san presedan. Kidnapin yo, premyèman nou te pale de retour des Haïtiens refoulés, les Haïtiens refoulés de l'Amérique latine, particulièrement en République dominicaine et aussi de l'Amérique du Nord, ok? De l'Amérique du Nord. Sa osi, l'autodestruction de l'armée d'Haïti, kote ke te gen 5 500 000 zam ki an sikilasyon depi 1991 sou teritwa sa, kote ke yo pwofite avèk pou yo fè tout krim ki egziste. Donk, dènye bagay, bon, tout pwen santral la nou deja konn sa l ye, sant de refleksyon sa se la fraude ki detwi Ayiti, la fraude qui est devenue le sport national d'Haïti. Dènye bagay ki pral fè ke sosyete a la li efondre la, ki trè resan, se le fè ke nou konstate ke lapolis nasyonal d'Ayiti, ki se sèl enstitisyon ki abilite a garantir la sécurité des citoyens haïtiens sur tout le territoire d'Haïti, donk li menm osi li ale vers sa disparition, kote ke li tonbe an delikesans. Sètadi, kisa n vle di pa la? On polisye, lapolis, s on enstitisyon ki pa gen dwa sendike. Depi lè ke lapolis yo te fòme yon sendika de polis, nou te deja, moun ki pou konprann, konprann ke ta pral genyen sa n t ap toujou rele yon fenomèn de sekirite grandisant. Donk, kiplizè, lapolis nasyonal, li fè yon sendika, gen 2 tip de sendika, gen sendika jòn, gen sendika wouj. Lapolis nasyonal Dayiti ale vè pi gwo degre a ki se yon sendika wouj. Ok, kote ke l ap manifeste tout ba tou e tou. Dayè, n ap poze tèt nou yon kesyon jounen jodi a. Lè lapolis nasyonal ap manifeste, kiyès ki garanti sekirite yo menm? Kiyès ki garanti sekirite popilasyon sa a? Le pèp ayisyen, toutes les populations haïtiennes. Kiyès ki garanti sekirite yo? On peyi serye, sa pa ta sipoze fèt. Se dènye, paske premyèman nou detwi pwòp lame nou. Dezyèmman, nou vin detwi pwòp polis nou pa enkonpetans. Youn nan pi gwo risk k ap kraze lasosyete ayisyèn, ki mennen nou a sa nou ye la jounen jodi a, se on kriz de lenkonpetans e on kriz, non sèlman on kriz de lenkonpetans, on mekonesans de vrè valè. Beaucoup de demi-valeurs nou pran pou des valeurs. Poukwa? Kisa n vle di pa la? Gen de moun ki di ke nèg la bandi, l ap fè sosyal. L ap fè sosyal, piske l ap fè sosyal, e li k mèt zòn nan, polisye a pa gen dwa la tou. Dezyèmman, nèg sa, menm nèg sa k ap fè sosyal la, gen de jounalis, gen de medya, yo fè l pa routin menm pou bay moun sa yo toujou pale pou yo kreye de sansasyon. Yo pa ale pou yo chèche de enfòmasyon ki nesesèman itil pou lajistis e pou pèp la an jeneral konn ki kote yo ye, ki sa yo dwe fè ak moun sa yo e answit ki kozalite ensekirite a. Paske nou ka swiv sa, gen anpil moun yo rele gang osi, gen moun y ap di k bandi. D'une part, se pa yo ki sèvo a, se pa yo ki konseptè la. Konseptè la se yon nèg ki pa janm pale. Èske d'une part, le système judiciaire haïtien pa fotif nan tout sa k ap pase a? Poukisa tout moun k ap pale toujou pale de l'exécutif, yo pa janm pale de judiciaire? Ou wè lajistis ayisyèn? Ou wè ti, ou wè tèl? Kote l pase? Poukisa tout deriv sa yo? Kòman nou eksplike yo? Ebyen finalman, Nou vin konstate ke Ayiti aujourd'hui produit plus de bandits que du café. Haïti produit plus de bandits que d'hommes sérieux. Ki gen onètete, ki gen sans de probite. Se youn nan, se tout sentòm sa yo ki fè ke n konprann, an jeneral, ki reyini, ki fòme sa k rele yon dekadans moral de sosyete sa, kote ke ni fanm, ni timoun pa gen respè, tout moun sa yo pase anba woulo bandi lè yo vle. E pou rezoud yon tèl kriz, tout sentòm sa yo, si n pa chèche geri yo, finalman, e pa sèlman sentòm nan non, e pa sentòm nan pou n geri non, nou gen sentòm yo deja, dezole, fòk kounye a pou nou al chèche maladi a. Maladi a, kisa l ye vre? M ta renmen pou nou jwenn kesyon sa ansanm, pou n konn kès ki maladi ki kreye, ki sentòm yo deja la, nou montre, nou wè l, men ann met tèt nou ansanm pou n wè kòman n ka geri maladi sa. Wi, donk maladi sa, fò n geri maladi sa. Maladi sa gen medikaman pou li. Se ledikasyon, se lenstriksyon, se konvivyalite, se retounen a sa n rele le scoutisme. Se fòmasyon sivik de chak sitwayen. Se la refleksyon dan la politik. Se sispann finanse jèn ki anndan geto. Se sispann pran woulib nou menm antreprenè politik. Sa fè m di antreprenè politik paske nou pa politisyen vrèman. Se antreprenè politik nou ye. Se jis pran n vin pran n pa vin bay an reyalite. Se nou menm ki konwonp jèn sa yo. Si jèn yo jounen jodi a rive nan nivo sa yo rive a la, se pa sèlman enfliyans ki ke fè sa. E si yo ta enfliyanse pa kiyès? Pa kiyès? Ayiti, jounen jodi a, nou pa bezwen pè di l, nous avons échoué. Fò n pran konsyans ke nou echwe. Jounen jodi a, si on nèg, si pou on jèn fi pou l sòti, se avèk lapè pou l sòti. On jèn gason, lè l sòti, li riske, li pè, se risk pou l pran pou l sòti, se ke nou pa gen peyi. Anndan menm peyi a, menm nou menm k ap di nou se frè, nou se sè, pou n rive nan yon dekadans konsa, pou n rive yon deklen konsa, se ke Ayiti nou pa merite l. Se blasfème la mémoire de Dessalines. Se blasfème l'effort que les Noirs d'Haïti ont fait. Se blasfème les efforts que les métis et les noirs ki met tèt yo ansanm pou bay peyi sa, pou ba nou tè sa kòm yon eritaj, e n pa merite l, olye n defann peyi a, n pito vann li. E jounen jodi a, nou gade pou n wè, Ayiti, se yon bagay ki klè, se ke sèvi a pwòp nou menm ankò pou nou fè nou menm kraze tèt nou. Gen anpil peyi, m di nou sa deja, ki disparèt deja, paske nou pral tèmine videyo a. Gen anpil peyi ki disparèt, pa egzanp, lè w pran yon peyi tankou Almay, yo te fè Almay fè de bout. Te gen yon Grann Almay, te gen Lanpir Alman, li disparèt. Te gen La Repiblik Dalmay, li disparèt an 49. Ok? Te gen La Repiblik Dalmay, li disparèt avan Hitler monte. Dezole. Te gen Ayiti, Ayiti disparèt de fwa. Ayiti se disparèt pou reyaparèt. Se pa posib. Se pa posib. Wi, nou gen 2 syèk de libète. Men konbyen fwa nan 2 syèk la n disparèt? 1804 a 1806, se te tout lil Dayiti Desalin dirijè. Alòske peyi sa disparèt. Premye anpi la disparèt. Nou vin fè Repiblik di Sid, nou vin fè Wayòm di Nò. Repiblik di Sid avèk Petyon, Wayòm di Nò yon lòt kote. Donk, dezyèm Ayiti ki vin fèt avèk Soulouk. Soulouk fè yon Second Empire. Second Empire la disparèt. Second Empire la se te 1849, 1859. Se yon lòt peyi ou vin genyen wi. Se yon, Ayiti disparèt 2 fwa deja. E jounen jodi a la, nou wè Ayiti prale vè sa n te ka kalifye de libanizasyon. Gen youn ki rele aneksyon. Aneksyon se lè w pran yon eta w ratache l a yon lòt. Gen youn ki rele balkanizasyon. Se yon divizyon ki gen ant plizyè rejyon ou yon eta oubyen plizyè eta ki souvan ostil, sa vle di ki gen hèn youn anvè lòt. Libanizasyon an ki sòti nan Liban. Nou konn sa k toujou pase Liban. Nou wè kisa k ap pase aktyèlman Liban. Ebyen, libanizasyon se transfòmasyon de yon peyi an plizyè ti kominote, an plizyè ti klan. Youn ap goumen kontre lòt. Sa a, li adapte wi avèk nou, avèk sitiyasyon n ap viv jounen jodi a la. Libanizasyon an la. La libanizasyon d'Haïti. M panse nou sipoze geri Ayiti de malad la. Paske se vre ke Ayiti tout kote l nèt nan tout kò l, li malad. Men, youn nan bagay ki pase, ensekirite a l pa bon. Ensekirite a fè nou pèdi des hommes de valeur pa asasina sible kòm Monferrier Dorval. Li fè nou Avili. Avili tout Ayisyen nan lemond antye. O nivo ke touris p ap janm ka antre pile tè sa. Kote ke w tiye yon jèn tifi. Nou tiye yon jèn tifi ki gen tout avni l devan l ki plen valè. Ki respè n gen pou lafanm? Èske pa fanm ki manman nou tou mesye? Jounen jodi a la, youn nan pi gwo fotif de tout sa k ap pase la, si l ret sou silans li, li rele pèp ayisyen. Pèp ayisyen sipoze kanpe. Sipoze kanpe pou l pran desten l an men, sinon, trè byento, ce sera la dominicanisation d'Haïti. E an palan, lè pou n gen pou n pale de Ayiti, n ap di yon sèl bagay, Ayiti, il était une fois. Youn nan lòt premye, youn nan aspè ke enkontounab nan kesyon ensekirite a, se tou dabò ke Ayiti gen plis ke 3 milyon Ayisyen koni ki san idantite, ki pa gen okenn idantifikasyon, ki pa idantifye jiridikman, teknikman sou teritwa kote ke yo menm yo pran nesans, kote ke y ap viv, kote ke vokalman yo rele yo Ayisyen. Yo rele yo Ayisyen, men yo pa genyen yon jistifikatif ki di wi entèl se Ayisyen. Donk, la a, lè w gen plis ke 3 milyon moun k ap viv nan yon peyi san papye an 2020, san dokimantasyon, se pa mwen ki di l, se daprè Achiv Nasyonal. Achiv Nasyonal, paske se youn nan premye pwen n sipoze touche anvan nou antre nan tout kesyon de kesyon kidnapin yo nèt, de kidnapin, de ensekirite, d'une part, tout sa. Donk gen 3 milyon Ayisyen selon mesye oh, direktè Achiv Nasyonal la. Oh, j'ai oublié son nom. Archives Nationales d'Haïti. Li te sòti nan Le Nouvelliste, kote ke li fè konnen genyen 3 milyon Ayisyen ki endokimantal. 3 milyon Ayisyen endokimantal. Donk wi, toutafè, gen 3 milyon Ayisyen san dokiman k ap viv ann Ayiti, koni, 3 milyon yo konnen. Donk, finalman, se ke, se pa mwen ki di l, se nan yon atik ki sòti, nou ka verifye l, nan Le Nouvelliste, gen anviwon 3 milyon d'Ayisyen ki n'ont pas d'acte de naissance. M ap li l pou ou, atik la pibliye le 18 juin 2020. M ap li l konsa, li di, Nous sommes environ 3 millions d'Haïtiens, le 0 à X années qui n'ont pas d'acte de naissance sur le territoire national. Le quart de la population n'est enregistré nulle part et n'existe pas officiellement. Le directeur général des Archives nationales d'Haïti, Wilfried Bertrand, a fait savoir au Nouvelliste que c'est le résultat d'un système d'état civil obsolète et en dysfonctionnement vieux plus d'un siècle. M p ap fin li tout sa pou nou nèt. Jisteman pou montre nou ke nan ki eta de délabrement ke nou rive jounen jodi a. Pou gen 3 milyon, 3 milyon, Ayiti, anviwon l gen 11 milyon dabitan. Ok, anviwon 11 milyon dabitan. 10 a 11 milyon dabitan, se si. Pou sou 10 a 11 milyon dabitan, pou gen 3 milyon moun ki san dokiman, ki pa gen non ditou. Lè nèg sa fè yon dega, li tiye yon moun, li kidnape yon moun, se yon bèt sovaj. Antandon nou byen. Ok, se yon bèt sovaj, se pa yon moun ki gen bon sans, se pa yon moun ki idantifye, se pa yon moun nou ka di ki gen anprent, ki gen de done biyometrik, anprent, ou konnen, ou idantifye l, ou ba l yon idantite. Idantifye l, toudabò, se di ki kote l fèt, kiyès li ye, ki otè l, ki sesi, ki sela. Bon, tout sa yo nèt, nou wè ke pa gen sa. Dayè, direktè Achiv Nasyonal la, nan pwopo pa l, selon li menm, selon petèt estatistik yo fè, li soutni ke gen 3 milyon Ayisyen ki san dokiman sou teritwa la. Toutan n pa rezoud pwoblèm sa, nou pa bezwen panse ke n ap fè peyi. Paske lè w gen 3 milyon moun, ou pa konn kisa yo ye, ou pa konn si yo fi, si yo gason, kisa yo ye, kiyès yo ye dirèkteman, la mentnan ou pa ka pale m de leta ki egziste, ke leta yon peyi k ap gouvène serènman. Non, il n'y a pas ça. C'est-à-dire Haïti est un pays proclamé, c'est pas un pays constitué. Si kidnapping ap fèt, nou wè ke gen kondisyon, tout kondisyon yo reyini. Tout sentom yo la. Sa se youn nan premye sentom, paske gen 3 milyon Ayisyen k ap viv ann Ayiti san dokimantasyon. Ok, li endokimantal. Sa di nan pwòp tè l, lakay li, li pa gen papye kote l ap viv la. La m panse se vrèman grav, se vrèman, vrèman grav. Se youn nan premye pwen pou kèlkeswa gouvènman, kèlkeswa prezidan, kèlkeswa dirijan ki ta genyen, fòk se premye bagay pou yo ta kòmanse pa touche, sinon nèg la ka achte yon pis nan lari jan l vle, li ka fè sa l vle, dayè l pa gen non. Si w ap mache nan yon forè, yon lyon manje w, se yon bèt sovaj ki manje w. Pa gen anyen yo pral wè nan sa. Ok? Sa se youn nan premye pwen kesyon idantite a. N ap kontinye a lòt sentom toujou.